Bonjou, bonswa, tou depan de kilè nou pral gade videyo sa. Byenvini avèk chanèl ki se Solisyon. Nou konnen se yon chanèl ki la pou ki ba nou dè enfòmasyon, asavwa tout aktyalite nasyonal e entènasyonal ki pale de, ki gen rapò avèk kòman ka solisyone pwoblèm pou peyi Dayiti. Avan nou kòmanse avèk tèm nan, nou ap mande nou pou nou ta ka abòne a chanèl la, ba li like, fè de kòmantè. Men tèm nou an jodi an se manda, tèm manda Jovenel Moïse. Se yon tèm k ap fè anpil aktyalite aktyèlman la nan tout rezo sosyal yo. Se yon tèm tout moun yo ap gade, ap tann reyèlman èske 7 fevriye 2021 ki prèske tou pwòch la, èske Jovenel prale oubyen èske l ap rete? Ki kote pwoblèm lan ye? Èske reyèlman tèm manda Jovenel lan, èske l bout 2021 oubyen 2022? Daprè opozisyon an, tèm manda Jovenel e prezidan Jovenel Moïse lan se an 2021 l ap bout. Sa di 7 fevriye 2021. Men kote yo jwenn a sa? Èske reyèlman se nan dat sa a manda ta sipoze bout? Bon, se sa ke n ap eseye analize pou nou eseye fè w konprann. Pou moun pa vin ba w manti, paske isi a nou p ap voye moute. Nou p ap vin di w konsa bagay la men kòman l ye, epi se pa sa l ye, non. Reyèlman, tèm manda Jovenel Moïse li te monte 7 fevriye 2017. Si w pran, si w nenpòt timoun la ou mete l la ap konte, ou di l 7 fevriye 2017, manda se 5 an l ye, l ap tou konsa 2022. Nenpòt timoun. Se konsa l ye. Men kounye a sa k pase kounye a? Sou kisa nèg yo baze pou yo di w konsa se 7 fevriye 2021 ke Jovenel prale? Se paske te gen yon eleksyon ki te kòmanse an 2015 sou èks prezidan Martelly ki pa t acheve, sa di eleksyon pa t mòde paske te gen opozisyon ki t ap manifeste, ki te fè 5 an ap manifeste tou, ki pa t vle eleksyon fèt tou. Men eleksyon fèt, yo pete koken. Aprè koken sa fin pete, ebyen eleksyon sa vini, li pa t ka, li pa t pote fwi. Ebyen, an 2016, avan èks prezidan Martelly ale, kisa l te fè? Li fè yon akò avèk palman an, avèk sena, avèk chanm depite an, pou li te kapab jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa. Akò l te fè se pou te vin gen yon tranzisyon. Li pase pouvwa avèk ansyen prezidan l te konnen ki te fè Privè, li menm ki te la pou 120 jou. Se sa yo te di l fè nan akò a. Men te vin gen yon komisyon Privè te fòme pou te ka fè eleksyon yo. Enben komisyon sa li te bay yon rezolisyon ki se te anile tout eleksyon te fèt avan yo pou yo ka fè yon lòt eleksyon a zewo. Tande byen, eleksyon an a zewo. Sa vle di eleksyon ki te la avan, li pa egziste ankò. Sa se prèv la sa. Eleksyon ki te la avan, li pa egziste ankò. Men kounye a, yo vin fè yon eleksyon nòmal. Dat eleksyon sa yo, yo t ap fè l an oktòb, ki se dat nan mwa egzakteman konstitisyon pèmèt pou yo te fè eleksyon pou prezidan kapab prete sèman 7 fevriye. Enben eleksyon sa li menm li fèt an novanm. Men lè eleksyon fèt an novanm 2016. 2016 lan, lè eleksyon sa fèt, ebyen sa k pase? Jovenel ranpòte eleksyon an depi o premye tou. Ki fè Jovenel vin monte le 7 fevriye 2017. Alò ke ou gen konstitisyon ki di w konsa, eleksyon an dwe fèt dènye dimanch oktòb pou prezidan monte apre dat eleksyon an. Men sa se yonn nan prèv ki montre w ke manda Jovenel Moïse, reyèlman, tout moun konn sa, menm nan opozisyon konnen manda Jovenel, l ap bout le 7 fevriye 2022, se pa dat la yo k ap vini an 2021 an, se pa sa l ye. Men kounye a sa k pase kounye a la? Bon, gen anpil manifestasyon deyò a la, paske opozisyon fin anraje, opozisyon fin debòde, nou kapab wè l. Yo di w konsa, dat reyèl pou Jovenel ale kite pouvwa, se 2021, 7 fevriye k ap vin la. Yo kòmanse fè manifestasyon. Y ap mobilize. Men kounye a sa pral pase. Èske opozisyon ka fè Jovenel ale? M kwè tout moun konnen ke opozisyon pa gen fòs reyèlman pou yo fè Jovenel ale. Poukisa? Paske pouvwa se yon rapò de fòs li ye. Pa bay tèt nou manti. Jovenel gen tout fòs polis la avè l, li gen fòs lame a avè l, li gen lajan peyi a nan men l. Bon, kòman ou pral fè l ale la? Hein? Se kòman ou pral fè l ale? Bon, yon nèg ki gen tout fòs sa nan men l, fòs militè, fòs lame ansanm avèk li. Li gen kòb nan men l, li ka mobilize, li ka fè tout bagay. Sa ou pral fè l la? Ou pral pran do l fè l ale? Ok. Sa se yon prèv ki demontre ke Jovenel p ap fè yon pa avan 2022 a. Lòt bagay ankò ki fè ou kapab di Jovenel pa prale ankò, si w ta eseye gade byen pou w wè, ou baze ou byen, w ap gade sou kisa fòs opozisyon baze, w ap wè ke opozisyon pa gen okenn lòt fòs ki se entènasyonal la ap tann. Tandiske yo te di w konsa, yo pral fè manifestasyon devan anbasad, epi y al di konsa y ap foure bouch yo nan afè yo. Kisa y ap tann la? Y ap tann, y ap fè dezòd, y ap kraze peyi, y ap boule kawotchou. Epi kounye a la, pou Jovenel, e pa Jovenel non, se pou entènasyonal la li menm, kapab wè gen anpil kawo ki nan peyi a. Enben yo menm y ap wè sa, y ap oblije vin pran avyon, menm jan yo te vin pran Aristide 2004 lan. Y ap oblije vin di, monchè Jovenel, gen twòp dezòd nan peyi a, fò w bat zèl ou. Kiyès ou ye? Entènasyonal la. Paske, premye ou wè depi ou wè nèg yo kòman rekòmanse la ankò la, pran fòs la, opozisyon an, se lè prezidan ameriken an fèk monte la, se lè sa yo kòmanse santi yo gen fòs, tandiske bagay yo pa konsa. Pi konnen yo panse ke prezidan Biden pral fè yon bagay pou yo. M pa kwè sa. M pa kwè sa. Egal se youn nan bagay ki demontre w reyèlman Jovenel li pa fè yon pa e opozisyon pa ka fè anyen. Dènye prèv la se sa m te kapab di, men m p ap tèlman ale sou li, m panse ke nan lòt videyo m ap plis elaji l. Paske pèp la, nèg yo ap di an, li bouke a fè bagay, boule kawotchou, kraze biznis moun, se sa pèp la gen pwoblèm avèk opozisyon. Mwen m k ap pale avè w la la, m pa ni pou opozisyon, mwen pa ni pou pouvwa an plas la. Sèlman, nou se senp sitwayen ki gen kapasite pou fè dè analiz, pou montre w jan bagay yo ye la, san fòs kote. Èske w konprann? Egal se konsa bagay yo ye. Nou pa fè plis bagay, plis pale. N ap kite w la nan lòt videyo. N ap pale.